M pa pè non. Ou vin ka doktè w ap se pasyan konn nan sere bòbòt pou doktè. Ouvè janm ou nèt. Kòman ki yon devan w ye la? Wi m santi boul la vle. Ka doktè m vini bat se nan tete m malad, m pa oblije. Cheri, se kay doktè w vini, retire men blouz la la, retire tout rad sou ou, s'il le faut bon ou pa bezwen blouz la paske pa ansent ou ansent. Bonsoir dòk. Bonsoir. Kòman w ye la madanm? Bon, w te bezwen, w te bezwen? Wi, yon ti pwoblèm mwen gen la. Sa w gen? Mwen gen ti demwazèl mwen an ki gen yon gwo pwoblèm la. Men e depi lè l ti piti wi, lè l ap boujonnen tete, epi li gon ti boul ladan l. Oh! Men lè m ap, wi, lè m ap fè twalèt li, li toujou di m, li fè l mal, li toujou ap pantan. Men m wè l te piti, m pa twò tcheke, men toutan l ap grandi, l ap ba l pwoblèm. L ap ba l pwoblèm. Li gade lè l pran l, li woule atè, l jigote tèlman l fè l mal. Men m potko gen kòb pou m te vin nan doktè avè l. Kounye a la menm menm menm, sa te pran ti tan. Se pwoblèm sa pawòl sa ou pran twò ta. Depi l piti l gen pwoblèm tete a? Wi. Ou pran ta wi. Depi lè l ap boujonnen ti tete, li gen ti kis la, ti boul la nan tete a. Se kiyès nan tete yo? Nan tete sa? Li fè w mal la? L ap fè w mal la, m ap bagay li la? Wi. Enben, antre, antre, antre nan sal operasyon an. E, ou menm, e, vin chita bò isi, ou p ap ka antre nan sal la non, ou mèt, ou mèt, ou mèt vin chita la. M p ap ka antre? Non, m pral, m pral eseye, m pral teste li, m pral mete sonn sou li, pou m wè kisa l gen nan tete a, epi apre m fin fè tès tout egzamen, epi m ap vin di w kisa l gen. Ou mèt rete, ou mèt, ou mèt vin chita la, ou mèt rete. Ok. Rete! Apa w rete kanpe demwazèl? Men kabann operasyon an la, mwen di w antre retire rad sou w epi e kanpe w kanpe pou ki? Sa w wont la a? Kòman pou m retire tout rad sou mwen nèt? Gade tenten. Al rele manman w deyò a pou mwen. E pa kay doktè w vini? Kay doktè m vini bat se nan tete m malad, m pa oblije retire tout rad sou mwen. Cheri, se kay doktè w vini, retire men blouz la la, retire tout rad sou ou, s'il le faut bon ou pa bezwen blouz la paske e pa ansent ou ansent. Retire rad sou ou kouche sou kabann operasyon an pou m ka al fè konsiltasyon an pou ou. Doktè m yo ou pè m cheri. Ou ka rete toutouni. Pou m retire tout rad sou mwen mesye. Madam, madam si w bezwen m fè konsiltasyon an pou trete maladi a, retire tout rad sou ou al kouche sou kabann nan, sou kabann nan pou m konsilte w. Men madam nan wont. M mèt rele manman w di w m kite konsiltasyon an. Fè rapid retire tout rad sou ou m vini, m gen lòt pasyan k ap tann mwen. Madam prè ou ede ou prè? Wi. Kote mwen ou prè? Wi. E kote kote tete ki fè w mal la? Avay mouton avay mouton moute sou mwen. Hein? Avay mouton moute sou mwen. Madam se lopital ou vini pa vre? Son w se pa se poukisa manman w mennen w vin la? E pa nan tete w malad? Ou te ka kanpe epi ou kouche sou yon bagay. Madam relax relax kite m ap fè tès pou m wè ki pwoblèm ou gen ok. Ou ka retire kepi a debouche debouche figi w retire kepi a dakò. E e la ou santi l la? Wi. La sa li fè w mal la? Wi wi li fè m mal. E sa la? Wi. Ok e la? Li bon pa manyen l fò konsa. Hein? Ou santi m manyen l fò? Ou toujou santi doulè? Wi, li bon, li bon. Ou toujou santi doulè a la? Ok. Li dous. Ok. La. Ou santi, ok. Li pa fè w mal la? Ou santi l dous la? Ok. Ok. Ok, la. La. Dòk. Ok. Ou santi l bon la? Wi, li bon. Ou pa ka kenbe? Dòk. Ok. Li pa fè w mal ankò non? Ok. So, so, Tout bagay ok? Retire l sou ou. Retire l sou mwen? Non, m pa vle fè sa. Ou konn se lopital m ye. Lopital, manman w deyò a, m pa fè sa. M fè pou yo mèt fè. Hein? Se ou k mande sa, ou deside sa? Ou pa t di manman w sa? Se ou k mande sa wi? Ok. Wi, dòk, dòk. Ok, la. E la, ok. Cheri, e, bon. Ou menm sa w te gen ou t ap fè tout bri sa yo, t ap griyen dan w anndan konsa? Ou te tande mwen? Wi. Alò ou tou tèlman soupèt. Men ou lakay ou ou fè soupèt menm nan doktè ou vini tou doktè ap konsilte w pou ap fè tout bri sa yo. Ou te tande bri yo? Wi. Wi, bri l t ap fè. Se konsa l soupèt wi. Se pandan m ap fè konsiltasyon an pou li t ap fè men tout bagay ok wi se pa sa sa pa twò mal non. Sa pa twò mal. Fè bagay la fè m mal wi mwen. E. Ou pa konnen w malad ladann fò l fè w mal? Sa se yon egzamen, sa se, w ap gen pou fè, e w ap fè, w ap pral fè analiz sa pou li. Epi w ap fè sa, apre sa w ap pote rezilta, w ap bay sa se yon dezyèm la, epi w ap prale nan laboratwa, epi y ap fè sa. Y ap fè egzamen sa pou li, epi sou 7 jou, ou mèt tounen kote mwen, epi m ka wè kòman tout bagay ye. Ok? E jan, jan. Mwen m pa konn kòman w fè stoupèt konsa non pitit. Men tout bagay ok, ou konnen se, ou konprann, bon, se tou si t ap pran piki l te ka fè plis stoupèt. Menm la ou vin ouvri dan w, ou vin fè, ouvri bouch ou. Monchè m pa konn se pa la ras, mwen gon bèl pitit wi, fò w kenbe l fò wi. Tande madam, kenbe l fò. Wi dòk, wi mèsi dòk. Dakò, dakò. Oh oh! La madam, bonswa. Bonswa, kòman w ye dòk? Nou gentan, sa k pase nou gentan retounen tout bagay ok, ou gentan fè analiz yo? Ah, genyen 2 medikaman m pa jwenn. M fè analiz yo, men pitit la vin pi mal wi. Kò pitit la vin pi mal? Pi mal. Ou vin, sa k pase w cheri? M wè m ap fri yon epis, l estènye, l vomi. Oh oh! Li gen tèt fè mal, oh oh, gen lafyèv. Menm tranble, menm kòman rele lafyèv sa, lafyèv frison li genyen. Apre sa m wè tete yo pi gwo. Kòman tete pi gwo a? Ya, tou de pi gwo. E te nan youn, kounye a la menm e tou de. Ou manje kèk bagay ki deranje w? Depi kilè? Èske depi, aprè konbyen jou lè l soti la epi l santi tout sentòm sa yo? Depi sou 3 jou. Depi sou 3, kilè w sot la? Vandredi pase? Ya, samdi, dimanch, bon, li pran kabann nèt. Li pran kabann nèt. M pa konprann anyen. Ebyen, se, ebyen, m ap eseye fè yon konsil, men se yon operasyon m ap fè la. Ebyen, sa m ap fè la, m al eseye fè yon konsiltasyon pou li. Pou m wè ki sa k pase l. Lè èske w santi pafwa w santi lestomak ou plen? Wi. Oh oh. Ebyen, donk, sa m ka fè? Ebyen, vini. Vini sou sa, sou, al chita sou kabann operasyon an. Mwen ale avè m non. Hein? Ou m ale avè w? Non. Nou pa otorize okenn moun asiste jan de operasyon sa yo. Si m pral fè yon konsiltasyon pou ou, deja konnen manman w rekonèt sa tou. Operasyon pa fèt avèk moun. Men kòm se nan tete m panse m te ka akonpanye. Non, ou mèt ret tann mwen, m ap di w sa k genyen. Ou mèt ret tann mwen, m pral eseye konsilte li. Ou mèt mache antre. Mèt rive e retire kòsay la sou ou. Epi ou mèt antre, ou mèt antre sou kabann nan, retire kòsay la sou ou, m ap vini. E ou di m sa se medikaman sa ou pa jwenn? M pa jwenn sa. E tou ou achte sa yo? M achte sa. Sa konbyen fwa ou ba l sa? Ou ba l bwè sa deja? Ou te di m 3 fwa pa jou. Li bwè sa deja. Ok? E ou mèt ale la, ou mèt chita. Ou mèt chita la, m ap vini. Ok. Apre w di manman w. Manman w genlè konn tout bagay. Bon m planifye avè w, m pale avè w cheri. M di w pa gen pwoblèm, nenpòt lè w bezwen kòb vin kote m. Si w gon pwoblèm vin pale avè m, esplike m, m ap jere tout bagay pou ou. Men w vin la epi w di manman w ann antre. M pa di bon m konnen w pa t ap kite l antre. M jis di l sa pou l pa sispèk. Paske m ap pede vomi anndan. Ou vomi? Wi, m vomi, m pa janm kite l. Se sèlman avanyè pandan m t ap bagay, m t ap fè yon bagay pou li nan kitchen nan, epi bagay la. Pandan w ap fè yon bagay nan kizin nan, ou kisa, ou ki bagay? Li t ap Li t ap fè manje epi mwen m t al pran dlo nan frijidè a epi mwen pran sant epis lan. Ou vomi? Wi. But li te wè men e pa sèl jou sa sèlman m vomi. Chak sa m manje m vomi. Ou santi de tete w yo lou? Wi. Epi leswa m gon vant fè mal ki pa janm pase. Kisa manman w di w? Kisa manman w? Manman m di, li pa konnen pou mwen, li panse, ou konnen lè l t ap fè epis la, l te mete yon ti piman ladan l, li panse se piman ki antre nan gòj mwen ki fè sa paske m te touse anpil. Ou te touse anpil? Ou konn sa w ap fè? Kenbe sa sekrè. Tande? Kenbe sa sekrè. M pral ba w. M pral ba w yon remèd, m pral ba w yon grenn. Lè w rive lakay ou, w ap bwè l. Men w konnen, l ap ba w ti doulè wi, men lè w fin bwè l, w ap santi vant ou ap fè w mal epi w ap vin gen règ. Men kenbe sa sekrè. W ap vin gen règ, pa kite manman w konnen se règ ou vini. Epi nenpòt lè w gen ti pwoblèm, m te deja pale avè w, nenpòt lè w bare, ou gen ou bezwen kòb, ou bezwen 3, 4, 500 dola, w mèt vin kote m, m ap ba w. Nenpòt pwoblèm ou genyen, pale avè m. Pa di manman w. Tande? Pa di manman w sa. Nenpòt sa w gen bezwen, w mèt vin kote m. Dakò cheri? Oke? Ou dakò avè m? Men èske ou pa rakonte, ou pa di moun anyen sa k te fè ou pa di anyen? Non. Oke, ou alèz? Oke. Kòm manman w la, m pral pale avèk ou, m pral ba w remèd la. Lè w ap bwè grenn nan, w ap leve nan granm maten. Tande? M pral ba w yon grenn, w ap leve nan granm maten, w ap bwè grenn nan. Epi. Men kisa m gen? Hein? Kisa m gen ki fè m pa Se yon sentòm, pa rankontre okenn zanmi avè w, ni pa di manman w. Depi w gen yon pwoblèm, vin kote m. Ou bezwen kòb, vin kote m. Ou gen yon bagay ou pa santi nòmal nan kò w, vin kote m. Dakò cheri? Ok, ou mèt tounen al jwenn manman w, di manman w, kounye a la ou pa gen kòb, ou pa gen kòb? Ok, men sa m ap fè. E m pral ba w 300 dola. Tande, nan 300 dola, ou wè lè w fin bwè remèd la tou, dèfwa achte fè ti ji a lèt, ou konprann, achte ti bagay a remontan. Ou konn ti bagay remontan ou ka bwè. Achte bagay remontan ou bwè. Non, m konn fè yo bouyan wi. Yo konn fè bagay? Non. Men sa m ap pale w la, grenn nan lè w fin bwè l, li pral fè w gen règ ou. Lè w fin gen règ ou, kou w wè règ la fini, epi w ap bwè bagay sa yo m ap di w la la. Tande? Ok, dakò. Kenbe sa sekrè wi. Ou dakò cheri? Ou dakò a dòk? Ou konn cheri. Kounye a dòk se pou ou. Konn cheri, depi kounye a ou mèt alèz ok. Men fò m di w tou, a ou pa t konn nan gason. M p ap ba w manti si m te konn ou pa t konn nan gason m pa ta p fè sa non. M pa t konn si w pa t nan. Si m te konnen w pa t konn nan gason m pa t ap fè sa non. M se lè m gade m wè w pèdi m wè sa sou kabann nan m sezi wi. Se youn nan rezon m ap tolere w, m ap toujou fè tout ba w tout sa w gen bezwen d'une façon pou n kenbe sa sekrè. Epi tou ou pa bezwen pè dòk tou mare w tande. Nenpòt lè w gen bezwen yon bagay, nenpòt lè w ti santi ou santi sansasyon, ou santi w anvi vin kote m. Nenpòt lè m gen bezwen w tou m ap rele w dakò, dayè m gen nimewo w, m ap rele w. E lè m rele w tou, pa reponn telefòn nan devan manman w. M pa vle manman w konnen se mwen avan. Telefòn mwen toujou nan men m wi. Nan men manman w? Enben lè w bezwen m w a rele m, m pa bezwen rele w? M ap rele w pito. W ap rele m pito? Dakò. Tout bagay fini? Dakò cheri. M apresye sa. Ok? Lè w gen relasyon doktè cheri. Ok? Depi w bezwen ti kòb rele m tande baby. I love you. Ok? Dakò chouchou. M mèt mache m pral kote manman. Bon, madam? Wi, dòk. E tout bagay ok. Ou konnen e rezilta a revele. Tout bagay anfòm. Ok cheri? Ou pa bezwen pè. Tout bagay. Ou konnen ou vin kay doktè, ou konprann depi ou pa, lè yo ba w medikaman, ou konn depi ou pa achte yo, epi ou pa sèvi ak medikaman an jan nou ba w esplikasyon an, ou konn tout sa ka pwoblèm. Ok cheri, m kontan wè nou yon pwochèn fwa. Dakò? Ok, bye a la pwochèn. Dakò. Trè byen. Ok. So, madanm mwen gen yon ti gratèl an fòm de enfeksyon epi yo refere m la, mwen vin la pou m tcheke mwen sa k ap pase, si se kèk bagay. Yon fòm de enfeksyon, san kisa w t ap gen bezwen, kisa w t ap bezwen fè pou li, ou t ap bezwen? Non, yon tchèk, yon tchèkòp jeneral, so. Oh, ok, ok, ok. E ou mèt fè ti chita, fè ti chita yon moman. Yon moman, m gen avèk yon pasyan la e. Ok, ou mèt antre wi, se. Ou mèt antre, antre nan sal konsiltasyon an. Epi m ap vini, m ap fin fè yon konsil, m ap fin konsilte. N ap fè sa, n ap fè sa la? Ya, ya, ou mèt ale, ou mèt ale nan sal operasyon an. M ap fin konsilte yon kliyan. Epi, non, ou menm ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou mèt rete tann li. Ou mèt fè ti chita. Se pa ou menm ki vini pou konsiltasyon an? Wi, mwen menm, wi. Mwen di w men kabann nan, mwen di w antre nan sal operasyon an, kouche sou kabann epi kanpe w kanpe pou ki rezon? Non, m t ap tann ou fini paske w di w gon pasyan anndan. Wi, men ou menm pandansetan w te di w ale kouche sou kabann nan, m ap vini. Ale, ale kouche sou kabann nan, ale, m ap pral. Dòk, m bezwen fè yon ti pale avè w avan. Kisa k pase? Mesye sa w k vin avè m nan, se mari m li ye. Men, m gon bagay ki sitèlman ap domine m, m oblije pa di l sa, m oblije ba l manti. M di l se yon bagay m santi k ap grate m, tankou li vin parèt kon yon enfeksyon, men se pa sa l ye. Donk m santi yon boul k ap grandi nan devan m. M pa ka konprann. Yon boul? Wi. M pa ka konprann. Bagay sa sitèlman domine m, m oblije bay manti a pou li ka vin mennen m la. Depi konbyen tan sa genyen? Sa anviwon 3 ou 4 mwa. Depi lè w santi boul la? Wi, men tanzantan m santi. Men li pa, men èske li pa enpoze w lè w fè sèks li fè w mal? Wi, li fè m mal men m pa oblije di l sa. A byen ok. Enben, ou mèt ale kouche al sou kabann nan, retire rad sou ou epi retire kilòt sou ou tou, epi m ap vini. Tande? M pral. Pa gen lòt fason ou ka wè l? Pa wè kisa? An palan de boul la w genyen an? Wi, ou di m retire kilòt, retire. Gadon tenten. Pa nan bòbòt ou malad? Pa gen lòt fason ou ka wè l dòk? Mari m nan sitèlman jalou, si l konnen ou gade bòbòt mwen, ou pa konn sa k ka pase. Ou vin fè yon konsiltasyon, ou malad nan. Non, m ka pale ansanm avè w dòk. Men m panse w te ka gon lòt fason. Tande m, ki lòt fason m kapab trete yon boul nan devan w si m pa wè bòbòt ou? Kòmsi ou wont bòbòt ou pou doktè a? M pa ka se bagay pou jèn gason nan lari, m pa enterese. Doktè pa janm enterese ak bòbòt fanm. Ki enterè m gen nan bòbòt, e pa tout lajounen, se pa tout lajounen pa nan bòbòt yo m ap travay. Men m ta swete m jwenn yon solisyon pou sa, dòk. Cheri, retire rad sou ou, retire kilòt sou ou, al kouche sou kabann lopital la, al kouche sou kabann operasyon an, m ap vini. Antre la, men kabann nan la. Kouche sou kabann nimewo 2 a. Ok, men vini, vini, kouche sou kabann. Madam, ou prè? Wi, dòk. Oh, apa w fèmen pye w cheri, ouvè pye w. Ouvè toujou, dòk. Ouvè pye w madanm! Ou vin Kòmsi w pè? M pa pè, non. Ou vin ka doktè, w ap se Pasyan konn nan sere bòbòt pou doktè? Ouvè janm ou nèt. Kòman bòbòt ou ye la? Ki yon devan w ye la? Wi, m santi boul la vle gwo. Gwosè yon boul nan devan fi a. Kote w jwenn boul sa a? M pa konnen. Ou konn fè bagay avèk plizyè gason? Non, sèl a mari m. Sèl a mari w? O o o o o o. Bon kòman devan w fè nwa konsa tou? Men dòk, se yon bagay w ap gade wi. Madam, m ap fè yon tès, rete trankil. Dakò? Ok. Dakò. Talè. Ou santi l la? Wi, li fè m mal wi. Li fè w mal la? Li twò fò dòk. Kòman se? Li fè w mal oubyen ou santi l dous? Ou santi l dous? M santi san m ap mache wi dòk. Ok, talè. Dòk, m pa ka kenbe ankò. M santi m pa ka kenbe ankò dòk. Rete la, pran kè. Pran kè. Pran kè. Dòk. Li bon? Mete rad la sou dòk. M pa ka kenbe. Rad mwen? Wi. Silvouplè. Mete l pou mwen. M pa kapab ankò. Mete l pou mwen dòk. Ou vle fè sèks? Ou vle fè sèks? Wi, men pa anpil non paske mari m deyò a. Wi. Donk se ou k mande m sa wi? Wi, pa gen pwoblèm dòk. Fè vit, fè vit. M pa ka kenbe. Sa pa pwoblèm mari? Oh non, non, non. Wi, wi. Ok. Ay, dòk, dòk. Ok. Dous, dous. Ok. Ou di mwen? Ay. Ok, rete la. Ok. Rete konsa. Ok. Ou renmen pran kabann? Yes. Mèt ba ou? Sa bon, yes. Ale cheri. Ok. Oh, dòk, fè vit. Dakò cheri. Sèlman ou di m pap gen pwoblèm? Pa gen pwoblèm, dòk. Dakò, bebe. Fuck, m pa konprann. Oh! Oh, ou fè m sa? Sa w vle di la? Sa m vle di la? Soti deyò, al tann mwen deyò. Madanm, ki bagay? Al tann mwen deyò, m ap fè yon operasyon, al tann mwen deyò. Al tann mwen deyò. Ou pa gen dwa antre anndan sal operasyon an. Madanm mwen m pa ka antre? Ou pa ka antre la, tann mwen, tann mwen. Kite m fini. Cheri, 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 sa w fè la? Frè m. Sa w fè la? Eseye konprann. Kisa w fè la mande w? Eseye konprann. M pa vle w fè bri. Kisa w fè la? Zanmi m. Se pa ou ki te di pou li te fè check-up jeneral? Check-up jeneral? Check-up jeneral?